N ap gade gabyonè yo k ap ranpli panye. E petèt ou menm ou gen anpil tan ou pa vin nan kanal la. E se pa kanpe kanal la kanpe, okontrè se KPK, kanal la p ap kanpe. Y ap kontinye. Nou gade fanm ak gason ebyen k ap plen panye. E sistèm gabyonaj la k ap kontinye. Se vre ke bagay yo anpil, gen anpil moun ki souvan ap di bagay yo pa ta sipoze la toujou, e ta sipoze ale pi lwen, men non. E ebyen travay yo ap kontinye, travay yo vrèman lwen. Ok, travay yo vrèman lwen. Non. Bon, kòmanse m avè nan radyo a. E. Ok, e medam, mesye, jan w ka remake l, m salye Magda Normil ki apèn konekte, m salye Oreste Jean Marie. Ok. M salye nou tout. Nou prezan, ebyen pou nou kapab fè w wè nan ki nivo kanal la li menm ap avanse avèk sistèm gabyonaj la. E jan w ka remake de prè, e nèg yo k ap glise wòch desann la, piske yo pral plen panye sa yo. Men m sipoze kanmenm, ebyen genyen operatè a ki pral gen pou vini talè pou kapab ebyen, pou kapab diminye nan kantite dlo ki la a. Pandan w ap swiv live sa a, pandan nou nan kanal la, n ap mande w pou kapab ekri nan kòmantè la, poze yon kesyon, di nou nan ki zòn w ap swiv nou. Ok, di nou nan ki zòn w ap swiv nou, n ap kontan pou n kapab salye ou menm, e se pou n salye chak moun ki petèt nan zòn lakay ou, e n ap kontan pou n wè ki kote e nou ap swiv nou. Ann avanse, e pandan n ap gade nan ki nivo kanal la ye, m espere ke nou gon bèl imaj, e n ap mande w pou w kapab pataje l tou, sa ap vrèman ede nou avanse.